Shalom, shalom, le peuple de Dieu. Que Dieu vous bénisse abondamment. Mwen salye chak moun ki toujou ap tann priyè sa. M salye espesyalman moun ki toujou sipòte nou yo, ki pran tan yo pou yo tande priyè sa, ki pataje l avèk lòt moun, ki kite yon kòmantè. A chak fwa w kite yon kòmantè, sa fè nou plezi. Nou gen asirans ke ou tande. Nou beni non Bondye pou sa, pou ou menm ki toujou kòmante e ki toujou pataje. Kèlkeswa kote w ta ye, nou espere ke pòt syèl la kapab louvri sou lavi ou. Nan lè sa, sè m, frè m, ami des ondes, de loin, de près, en Haïti ou à l'étranger, nou salye w dans le précieux nom de Jésus le Christ. Pa janm bliye kite yon amèn pou fè nou santi ke priyè a rive sou ou. Ou ka toujou kite yon kòmantè pou ekri non yon moun ke w ta vle nou priye pou li, oubyen tou ou menm si w ta vle yon priyè espesyal, ou ka toujou ekri non epi priyè a, oubyen depi w ekri non, n ap konnen ke w bezwen yon priyè. Mwen salye tout zanmi k ap tande mwen, espesyalman nan vil Ench. Mwen salye zanmi ki twouve yo a Tomasik, a Saltadè, Sèk a Lasous, Tilori, Lamyèl. Nou salye yo dans le précieux nom de Jésus-Christ de Nazareth. Swete Bondye kontinye beni nou. Salye zanmi Majistad yo, zanmi Sen Michèl yo, zanmi Piyon yo, zanmi Dondon yo, zanmi Jan Lenant yo, Wanament. Nou salye yo dans le précieux nom de Jésus le Christ. Nou salye zanmi k ap tande nou Okay, nan Tòbèk, nan Bòj la. Nou salye yo. Nou salye zanmi k ap tande nou Nikola. Kèlkeswa kote w ye nan zòn sa yo, ke pòt syèl la louvri sou lavi w. Nou salye zanmi ki Jakmèl yo, zanmi ki Jeremi yo, zanmi ki twouve yo nan nò peyi a. Nou salye la ville du Cap dans le précieux nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou salye zanmi aletranje yo, zanmi Sendomeng yo, salitasyon espesyal pou nou. Zanmi Chili nou yo, zanmi Brezil yo, zanmi Kanada yo, zanmi Etazini yo, zanmi an Frans yo, nou salye. E kèlkeswa moun k ap tande nou nan lòt peyi ke nou poko konnen, ou ka mansyone non, ou ka di non, epi di nan ki peyi ke w ye, konsa nou va salye w. Non sèlman nou va salye zòn nan oubyen peyi kote w ye a, men osi nou va site non ou. E m kwè ke Bondye va beni w abondaman. Men kèlkeswa zanmi k ap tande nou nan lòt peyi ki petèt nou poko rive jwenn, ke Bondye beni zanmi Giyàn yo, Gwadloup, Matinik, e zanmi Meksik yo, Bondye beni nou. Gras Bondye kouvri nou abondaman. E donk atravè emisyon sa, atravè priyè sa, Dieu va te surprendre. Bondye va fè w yon sipriz. Paske pwoblèm sa p ap ka reziste, p ap ka rete ap viv apre priyè sa jodi a. Sa fè ke t mande, Bondye pral siprann ou. Bondye pral ba w yon sipriz. Bondye pral fè w etone. Bondye pral fè w sezi. Paske, alelouya, glwa a Jezi, apre priyè sa a, pwoblèm nan p ap ka rete vivan. Pwoblèm nan p ap ka rete avèk vi. Difikilte a p ap ka rete avèk vi. Tèt chaje a p ap ka rete a vi. Sa w ap travèse a, li p ap ka rete avèk vi. Sa w genyen kòm pwoblèm nan, li p ap ka rete avèk vi. Li p ap ka rete vivan. Li p ap ka rete vivan. Non. Paske gon Bondye, amèn, glwa a Jezi, ki rann enposib vin posib. Gon Bondye, avèk li menm, lenposib pa egziste. E sa fè ke m di pwoblèm sa p ap ka rete avèk vi. Avèk lòm, si se lòm, lòm te ka di li enposib pou pwoblèm sa p ap viv nan ou. Li enposib pou maladi sa p ap viv nan ou. Li enposib. pou difikilte sa pa viv nan ou. Li enposib pou sa w ap travèse a pa rete vivan nan ou. Men avèk Dye, li posib. Alelouya. Li posib apre priyè sa pou l pa rete avèk vi. Li posib, alelouya, apre priyè sa pou l pa rete avèk vi, pou l pa rete vivan, pou l pa rete alèv, pou l pa rete an fe nan lavi w ankò. M pa konn depi kilè l vivan, m pa konn konbyen ane l genyen depi l ap viv nan kò w, m pa konn depi konbyen ane l genyen depi l ap viv nan lespri w, men apre priyè sa, o non pwisan de Jezi Kri de Nazarèt, li p ap ka rete vivan, li p ap ka rete vivan. Amèn. Se pou Bondye beni w paske w pran tan pou tande nou. Se pou pòt syèl la louvri sou lavi w. Se pou Bondye akòde w gras li, akòde w favè li. Se pou Bondye fè sa k te enposib la vin posib. Se pou Bondye seche dlo sa ki nan zye w la. Se pou Bondye libere w, se pou l sove w, se pou l akonpanye w nan sa w ap travèse a. Se pou Bondye sekirize lavi w, li pwoteje w. Se pou Bondye batay pou ou, se pou Bondye kanpe pou ou. Se pou Bondye, alelouya, louvri pòt syèl la sou lavi w, li beni w, li vide dlo sou lavi w, li vide lapli de la première, de la arrière saison sou lavi w. Ke Bondye nan konpasyon l, nan mizèrikòd li, ba w somèy, ke l kalme doulè a, ke Bondye nan konpasyon l, nan mizèrikòd li, fè ènmi sa rete nan wòl li, pou l kapab pwouve ke li menm li se Bondye. Sè m, frè m, avan menm nou antre nan deklarasyon sou tèm ke nou genyen an, avan menm ke nou priye sou tèm ke nou genyen an, pèmèt ke nou ede lafwa ou grandi pa rapò de sa ke nou di a. Nou di ke Bondye va surprendre Oyama Sota Kavara Mayako Terebo Shaya. Bondye va surprendre ou paske Maraba Sota Kiaraba Shaya. Pwoblèm sa p ap ka reziste apre priyè sa. Donk nou si e sèten gen de zanj ki disponib pou pwoblèm sa pa egziste, pwoblèm sa pa rete vivan apre priyè sa. Nou si e sèten gen gras ase dispoze, disponib, gen pwisans ase dispoze, disponib. Les anges de Dieu sont disposés, disponibles. Alelouya. Pou pwoblèm sa pa egziste ankò nan vi w. Pou pwoblèm sa pa rete vivan ankò nan vi w. Pou pwoblèm sa pa rete alèv ankò nan vi w apre moman de priyè sa. Piske nou konn sa, pèmèt ke nou challenge lafwa w. Sè m, frè m, lè ke yon òm de Dye, yon fanm de Dye deklare yon bagay, donk li bezwen yon bòn tè. Li bezwen yon bòn tè. E sa fè ke Labib pral di ke gen yon semè ki soti pou li seme. Kris pral bay parabòl sa. E pandan l ap seme, li ap voye gren yo. Gen gren ki tonbe nan bòn tè. Genyen nan bòn tè, genyen ki tonbe. Gen gren ki tonbe nan pikan. Gen gren ki tonbe nan kote ki gen wòch. Gen gren ki tonbe bò chimen an. E sa ki tonbe bò chimen, yo di ke pye bagay li. Sa ki tonbe nan pye bwa, nan touf bwa, yo pa reyisi. Sa ki tonbe nan tou wòch la, yo pa reyisi. Men gren ki tonbe a, se sa ki tonbe nan tè a, e nan bòn tè a. Lè l jwenn nan bòn tè a, sètadi ke li jwenn ase de tè ki efikas pou l kapab fè rasin. Li jwenn ase de engredyan ki nan tè a ki pou pèmèt ke li grandi. Donk, se vre, gren an ka bon, men nan ki tè ke li tonbe? E lè l tonbe nan yon tè ki se yon movèz tè, yon tè ki pa bon, li gen posiblite, menm si gren an bon, pou l pa reyisi. E sa fè ke, menm si ke deklarasyon yo efikas, menm si yo soti avèk pwisans, menm si yo soti avèk fe, menm si yo soti avèk la puissance de Dieu, menm si les anges de Dieu akonpanye l, si l pa tonbe dans de bonnes terres, yo gen posiblite pou yo pa leve. Alelouya, gloire à Jésus. Men kou lavi w, si w pral fè lavi w yon bòn tè, si w pral deside tande kòm yon bòn tè, paske moun ki t ap tande yo, e Kris pral di, sa y ap seme a, se lapawòl, e moun, e tè l ap pale yo, se kè moun, se moun ki resevwa pawòl la. Men èske gen moun ki gen bòn tè? Èske gen moun ki gen movèz tè? Èske gen moun ki gen bon kè? Non, tout kè moun menm jan, men se fason nou resevwa pawòl la. lefèt ke li kite moun rache pawòl la anndan l avèk rapidite, yo konsidere l kòm moun ki bò lari a. Lefèt ke lè l jwenn yon difikilte, yon pwoblèm, li kite pwoblèm nan detwi pawòl la anndan l. Donk, yo konsidere l kòm moun ki te resevwa pawòl la nan pikan. Men se pa paske kè l gen pikan ase, men se sa l pral reyaji apre pawòl la. Men lefèt ke kite pawòl la donnen nan vi l, pawòl la pote fwi nan vi l. Donk, yo konsidere l kòm moun ki te resevwa pawòl la. Se li ki bòn tè a. Donk, se ou menm ki ka fè lavi w petèt yon vi de bò chemen, oubyen yon vi de pikan, oubyen yon vi de wòch, oubyen yon vi de bòn tè. Kounye a, se ou ki pral chwazi, sè m, frè m, e kisa lavi w ye. Alelouya. Glwa a Jezi Kris de Nazarèt. Amèn, amèn. E m kwè dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth, au son de ma voix, lavi w va transfòme yon bòn tè pou l tande pawòl ke m ap tande la yo, pou l tande pawòl de fwa, pou l tande yon priyè, pou l tande kèlke deklarasyon, e sa yo va fèt nan vi l. E lè pawòl sa yo tonbe nan vi w antanke bòn tè, se si e sèten li va pote fwi. Fwi l va pote se de mirak, gen fwi l va pote se de pwodij, gen fwi l va pote se yon gerizon, gen fwi l ap pote se yon libète, se yon delivrans, gen fwi l ap pote se yon dimansyon de fwa, gen fwi l ap pote, alelouya, se kote ou menm non sèlman ou geri, men ou geri lòt moun, non sèlman, amèn, ou reyisi, ou pèmèt lòt moun reyisi, non sèlman ke ou fè yon levanjil, men ou pèmèt moun fè yon levanjil dwat, yon levanjil ki bon, yon levanjil ki fidèl. Donk tout sa yo ka fèt atravè yon grenn pawòl ke w tande, ke lavi w te yon bòn tè. Men maten an, kijan tip de bòn tè ke m ap chache? Ki bòn tè ke m bezwen? Ayama sota kadabaya. Levaka sunte kedebo, dia baba baba sunta dabaya suta kia lavaya kota kita dabashaya. Oh, alléluia, gloire à Jésus-Christ de Nazareth. Le sang de Christ sur la vous, la puissance de Dieu demeure nan ou, la puissance de Dieu demeure nan ou, le feu de Dieu agit nan ou, la grâce de Dieu déborde, koule nan vi ou. Ki bòn tè ke m ap chache maten an, avan menm lapriyè, avan menm la deklarasyon, amen, gloire à Jésus. Ki bòn tè ke m ap chache maten an? Bòn tè ke mwen bezwen maten an, sè m, frè m, se yon bòn tè ki ranpli, se yon kè ki ranpli de fwa, se yon kè, alelouya, ki plase konfyans yo nan Bondye, se yon kè ki kwè a lenstan menm. Se bòn tè sa m ap chache, alelouya, se yon kè ki pa voye yon bagay pou demen. Gen moun ki kwè se vre, men li toujou nan fiti, li toujou nan fiti, tandiske Labib pale de lafwa. Lafwa se bagay a lenstan, lafwa se enstantaneman, lafwa se a lenstan menm, lafwa se o moman menm, lafwa se pandan m ap pale a menm, se pandan m ap pale a menm ke w resevwa pa w la, se sa lafwa. Si ke w malad, pa voye l pou demen. Si w voye l pou demen, gen posiblite pou lavi w pa yon bòn tè. Si w voye l pou apre demen, gen posiblite pou lavi w pa yon bòn tè. Meyè fason ke lavi w ka yon bòn tè, se resevwa gren an a lenstan pou leve, se a lenstan menm. Donk, pa di ke, e apre 3 jou, mwen va geri. Mwen kwè Bondye va fè li. Mwen kwè gon pwosesis nan gerizon an. Youn nan bagay ke Bondye revele m pandan ke m t al preche yon kote, Bondye revele m ke dans le monde spirituel de Dieu, dans le monde de l'impossibilité, amen, paske se la ke Bondye fè l'impossible devient possible. Nan mond espirityèl sa, nan mond diven sa, dans la présence de Dieu, pa gen pwosesis dans la guérison. Pa gen pwosesis, pa gen pwosesis non. Se dimansyon de fwa ki fè l pwosesis. Si w kwè l ka fèt apre 5 jou, donk l ap fèt apre 5 jou. Si w kwè l ka fèt apre 3 jou, l ap fèt apre 3 jou. Si w kwè l ka fèt apre 10 jou, l ap fèt apre 10 jou. E menm apre 10 jou a, lè 10 jou a rive, si w gen malè w pwolonje lafwa w toujou, w kwè l ap fèt apre lòt 10 jou ankò, men l ap rete pou apre lòt 10 jou ankò. Donk, se ke ou dwe kwè bagay la ka fèt kounya, kounya se kay doktè sou latè ki gen pwosesis. Se kay doktè sou latè yo ka ba w konprime pou bwè pandan 3 mwa, pou bwè pandan yon semèn, pou bwè l 3 fwa pa jou, 2 fwa pa jou, oubyen ke bwè l chak maten, bwè l chak swa, avan w dòmi, avan w manje le maten, bwè li. Se sa ke doktè ka bay. Men Bondye nou an menm, se a lenstan menm, a lenstan, pran nat ou leve mache, a lenstan kokobe a leve mache, a lenstan avèg la wè, a lenstan soudè a tande, a lenstan paralitik la leve mache, a lenstan matris ou pwòp li fètil pou fè pitit, a lenstan. À l'instant même, kò netwaye. À l'instant, enfeksyon disparèt. À l'instant même, kis la disparèt. Se à l'instant même, flibòm nan efase l kite kò w. Se à l'instant même, alelouya. Gloire à mon Jésus-Christ. Se à l'instant même, amen, alelouya. Maladi a, boul la ki te nan kò l la, li fonn. Kis la ki te nan ovè a, li fonn. Se à l'instant même, pyè nan ren an disparèt. Se à l'instant même, pandan w ap tande priyè a, epi w gen yon pipi, w al pipi, epi sa disparèt. Se à l'instant même, ou ka gen yon vomisman. Se à l'instant même, ou ka gen yon vant pase, epi maladi a disparèt. Se à l'instant même, alelouya, pandan w ap tande priyè sa, epi w kwè yo ka rele w bò kat travay la. Yo ka rele w, yo di w ke w ka vin travay. Yo ka rele w epi yo di se ou ki reyisi nan travay la. Se à l'instant même. Gloire à Jésus. Tout sa ki te enposib yo kapab vin posib. Se nan jounen sa menm. Ou ka jwenn yon moun rele w, amèn, ki renmen w, ki vle koze avè w. Se à l'instant même. Apre priyè sa, gen de bagay k ap fèt à l'instant, au moment même. E gen moun menm, li priyè a gen dwa pa menm ko fini, telefòn li sone. Gen moun menm priyè a ka pa menm ko fini, li kouri kite telefòn nan, l al vomi maladi a. Alelouya. L al nan bezwen, maladi a disparèt. Se de moun ki kwè à l'instant. E se bònte sa yo ke m ap chèche maten an. Se lafwa sa m ap chèche maten an. Men, alelouya, glwa a Jezi, pandan w ap tande m nan, ou ka kwè l. Ou ka kwè l, depi w kwè l, l ap fèt. E depi w kwè l à l'instant, se ke lavi w menm se yon bòn tè. Depi w kwè l à l'instant, lavi w se yon tè ki fètil. Depi w kwè l à l'instant, lavi w se yon tè ki prepare, k ap sèlman tann yon grenn ki tonbe ladan l pou l leve. O yamasuta kavaya. Leketekerebo shikatadabaya masutekedebo. Dindedebo zita kavaramalakota kiyarababaso. Yevekete kita kabaya. Lavi w se yon bòn tè menm. Amèn. Depi w kwè l à l'instant, lavi w se yon bòn tè. Lavi w se yon tè k ap tann. Amèn. Yon grenn pou tonbe ladan l. Yon grenn ki pou tonbe ladan l. Epi depi l tonbe ladan l, e konsa menm, li leve, leve. Yon pawòl pwisan, yon pawòl de feu, yon pawòl de gras, yon pawòl de la puissance de Dieu, ki akonpanye de la puissance de Dieu. Epi l rantre nan ou, li derasine kis sa, rantre nan ou, li derasine flibòm nan, rantre nan ou, li derasine amèti a, blesi w gen enteryè a, blesi k ap ravaje anndan w lan, li rache l, e strès la, li rache l. Amèn, alelouya. Lè lavi w se yon bòn tè, yon grenn pawòl ou tande, li ka rache yon sifilis, li ka rache yon malarya, li ka rache yon tifoyid, li ka rache yon opresyon, alelouya, li ka rache yon sida, li ka rache yon timè, li ka rache, alelouya, tout sa ki nan tete a, tout sa ki nan vajen an, tout sa ki nan peni w, k ap nwi w, tout sa, alelouya, ki nan do w, ki nan vant ou, ki nan gòj ou, ki nan dan w, ki nan zye w, ki nan, amèn, ki nan nen w. M pa konnen kot maladi a ye nan zòrèy ou, m pa konnen kot maladi a ye nan ponyèt ou, nan pye w, k ap grate w, pye w k ap anfle a, li ka deranfle jodi a, ou ka pipi tout dlo sa ki nan kò w la, dlo ki nan vant ou an, vant ou k ap moute a, alelouya, li ka desann a lenstan. E si reyèlman lavi w se yon bòn tè maten an, madam, jèn fi, jèn gason, èske lavi w se yon bòn tè? Oh, maya souta kabara, yeketerebo shaya. Santi pou m di amèn. Si lavi w se yon bòn tè, gon zanj k ap deplase kounye a menm pou lavi w. Amèn. Si lavi w se yon bòn tè, gon pwisans k ap deplase, k ap rive sou ou. E sèlman ke ou bezwen kwè l. Ou bezwen kwè l. E depi w kwè ke l ka fèt a lenstan, lavi w se yon bòn tè. Depi w kwè ke l ka fèt kounye a, lavi w se yon bòn tè. Depi w kwè ke l ka fèt, amèn, o moman menm, lavi w se yon bòn tè. Depi w kwè ke l ka fèt, amaya souta kadabaya, rebo soute kendi yama soute ki yakabaote, yakuta ki maya kute ki yakafaya, lemeke soto ko yakonta ki rababashaya. Alelouya. Amèn, amèn, amèn. La Bib, Bondye p ap refize w. Bondye p ap refize w sa w kwè a. Si w kwè l, w ap wè l. Si w kwè l, w ap viv li. O mayakota, se kwè l pou w viv li. Se pa lè w viv li pou w kwè l, non. Si w bezwen viv li, se kwè l avan w wè l. Depi w kwè l avan w wè l, w ap viv li, w ap wè l. Men si w bezwen wè l pou kwè l, ou ka fè tout vi w pa kwè l. Èske w konprann sa m di w la? Si w bezwen kwè l, amèn, si w bezwen wè l pou kwè l, ou ka fè tout vi w ke w pa wè l. Men si w kwè l avan w wè l, gen tout posiblite ou gen 100 pou 100 pou w wè l. Donk, paske lafwa se kwè avan wè. Lakwa, lafwa se obeyi. Se obeyi. Lafwa se obeyi, sè m, frè m. Lafwa se obeyi, obeyi, obeyi san m pa konprann. Se kwè san m pa wè. Èske w kwè w geri? Èske w kwè w jwenn delivrans la? Èske w kwè w jwenn libète a? Èske w kwè l? Depi w kwè l a lenstan menm, depi w kwè l a lenstan menm epi w ap wè l. Depi w kwè l, w ap viv li. Depi w kwè l, glwa a Jezi, w ap wè l materyalize nan vi w. Gen anpil bagay ke nou pa ka viv, se paske nou pa kwè l. Se paske lavi nou an swa gen yon dout. Gen moun, m te pale sa, gen moun ki doute de la volonté de Dieu. Sè m, frè m, vin di w Bondye kapab. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Avec Dieu, l'impossible n'existe pas. Avec Dieu, l'impossible n'existe pas. Et puisque avec Dieu, l'impossible n'existe pas. Donk, alelouya, pwoblèm sa p ap ka siviv. Pwoblèm sa p ap ka rete vivan. Pwoblèm sa p ap ka rete ap taye banda nan vi w ankò apre priyè sa. Non, sè m, frè m, non, jèn gason, non, jèn fi, pwoblèm sa p ap ka rete. E avè w m ap pale, avè w m ap pale. Apre priyè sa, pwoblèm sa p ap ka rete. Apre priyè sa, pwoblèm sa p ap ka rete. Apre priyè sa, pwoblèm sa p ap ka rete, jèn fi. Non, l p ap ka rete, jèn gason. Non, mesye, l p ap ka rete. M di w amèn, alelouya. M di w l p ap ka rete. E depi kounye a menm, pandan m ap pale la, se pou l kòmanse ranmase pakèt li. Pandan m ap pale la, se pou l kòmanse ranmase afè l. Nan non Jezi Kris, pandan m ap pale la, se pou l kòmanse ranmase tout sa ki pou li, pou l al fè wout li. Amèn, glwa a Jezi. Se pou doulè a kòmanse ranmase kò l. Se pou santi doulè a, se pou santi lafyèv la vle cho. M pa konnen kote maladi a ye a. Se pou santi kòmanse ap grate w. Se pou kòmanse santi ap cho. Se pou santi kòmanse ap kenbe w yon bò, kòmanse ap peze w yon bò. Alelouya. Se yon prèv ke l ap ranmase afè l pou l al fè wout li. Paske l p ap ka reziste ankò. Non, makataraba soutekerebo shaya, levaya kusakantarabaya makote. Pè damou, Pè reyèl, Bondye pwisan nan, Bondye ki pa janm pèdi batay la, Bondye fidèl la, Bondye gen tout pouvwa. Amèn. Bondye ki avè l, enposib pa egziste a. Yahweh, Yahvé, Adonai, Elohim, El Olam, le Dieu immanent, le Dieu immanent, le Dieu puissant, le Dieu puissant dans les combats. Maten an, m apwoche devan twòn nan, m apwoche devan twòn de mizèrikòd la, m apwoche devan twòn de gras la, m apwoche an espri, m apwoche an verite, m apwoche avèk lafwa, m apwoche avèk asirans, m apwoche avèk konfyans, m apwoche avèk sètitid ke m va jwenn sa m ap mande a pou ami dèzond yo, pou jèn fi sa, pou jèn gason sa, pou mesye sa, pou madanm sa. M apwoche avèk lafwa ke m va jwenn e m kwè ke lavi li se yon bòn tè e pawòl sa yo va leve, pawòl sa yo va donnen nan vi li, li va resevwa gerizon, li va resevwa libète, li va resevwa delivrans, li va resevwa, alelouya, lajwa, lapè ke l te pèdi a. Glwa a Jezi, li va resevwa sa l t ap tann nan, sa l t ap mande a, sa l te swaf la, sa l te dezire a, sa l te bezwen depi lontan an. Li va, amèn, li va resevwa l, paske m apwoche pou li avèk konfyans. Pa bliye ke Pè, ou te di nan pawòl ou, approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce. Ou di nou apwoche avèk asirans, avèk konfyans ke nou va resevwa sa nou bezwen devan twòn gras la, devan twòn kote ou fè moun gras la. Senyè, nan lè sa, m apwoche avèk konfyans, m apwoche avèk asirans. E chak moun k ap tande m la, mwen si sèten, Pè, y ap tande mwen avèk lafwa. Jèn fi sa ap tande m avèk lafwa. Jèn gason sa ap tande m avèk lafwa. Mesye sa ap tande m avèk lafwa. Madanm sa, l ap tande m avèk lafwa. Zanmi sa ki de lwen, ki an Ayiti, ki aletranje, l ap tande m avèk lafwa. Lefètke Yamasota Kabaya, li tande avèk lafwa, je suis certain, li va resevwa sa l te bezwen an. Li va resevwa sa ki te yon nesesite pou li a. Li va resevwa sa ki te boulvèse lavi l la, sa ki te trakase lavi l la. Gen moun atant li yo, Pè. Si atant sa pa tonbe, pa, amèn, pa konble, dlo nan zye sa p ap janm sispann koule. Gen moun atant li yo, bezwen li yo, si yo pa konble, si l pa jwenn sa l te bezwen an, sa l ap mande a, Pè, alelouya, lajwa sa p ap janm ka anvayi kè l. Tristès sa ap toujou domine. Pwoblèm sa ap toujou domine. Ènmi ap toujou taye banda. Ènmi ap panse l se yon afè. Men m kwè o non pwisan de Jezi Kris de Nazarèt, o non pwisan, o non mèveye sa, nan non mèveye sa, nan non mèveye Sovè nou an, nan non pwisan sa, mwen kwè, alelouya, au son de ma voix, pwoblèm sa p ap ka rete vivan ankò. Pwoblèm sa p ap ka rete vivan ankò. Li p ap ka rete vivan. Pè, nan non Jezi Kris, pandan m ap priye la, pandan m ap mande w sa pou li. Amèn. Pandan l ap tande vwa sa, pandan l ap tande priyè sa, m ap mande w nan non Jezi Kris, amèn, ke pwoblèm sa konnen lanmò, ke pwoblèm sa konnen lanmò, ke pwoblèm sa konnen lanmò. M deklare lanmò, m deklare lanmò, piske, amèn, alelouya, pawòl la di, la mort et la vie sous pouvoir de la langue. Pou jèn fi sa, m deklare lanmò pou pwoblèm sa, lanmò, lanmò, lanmò pou jèn gason sa, pou mesye sa, pou madanm sa, m deklare, m antre nan vi li, m antre nan vi santimantal li, m antre nan vi de, amèn, matrimonyal li, m antre nan vi ekonomik yo, nan vi sosyal yo, nan vi entèlektyèl yo, nan vi espirityèl yo, tout sa k t ap nwi lavi yo, m deklare lanmò, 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 yo p ap ka rete vivan, yo p ap ka rete vivan, lanmò, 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 au nom de Jésus, lanmò, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus le Christ, de Jésus le Christ, mwen deklare nan non Sovè diven sa, Pè. Amèn, alelouya. Se pou lanmò rantre, amèn, detwi, detwi tout sa ki t ap viv, ki te nwi lavi yo, tout sa, amèn, alelouya. M pa konn depi kilè maladi sa vivan, Pè, m deklare lanmò, m deklare lanmò, wi, Pè, m deklare lanmò. Ou di ke w ap konfime pawòl moun ke w voye yo. Se ou ki voye m, Senyè, se ou ki mandate m, Pè, alelouya, pou nou priye avè yo, Pè. Lespri w la sou mwen, gras ou sou mwen, Senyè. Mwen deklare ke le pwisan non de Kris, lanmò, lanmò pou pwoblèm sa. M pa konn depi kilè pwoblèm sa ap nwi lavi yo, men m deklare lanmò maten an, m deklare lanmò aswè sa, m deklare lanmò a midi sa, m deklare lanmò, amèn, nan solèy kouche sa. M pa konn kilè l ap tande l, si a midi l ap tande l, a midi sa m deklare lanmò, se nan sware l ap tande l, nan sware sa m deklare lanmò, se lajounen l ap tande l, lajounen sa m deklare lanmò, se nan maten m deklare lanmò. Nenpòt lè, nenpòt jou, nenpòt mwa, nenpòt ane ke l va gen chans tande priyè sa, m deklare lanmò nan tout sa k ap nwi lavi li, nan non Jezi Kris de Nazarèt. Alelouya, glwa a Jezi Kris de Nazarèt. Pè, m deklare lanmò, wi. M pa konn depi kilè enfeksyon sa vivan, m deklare lanmò pou enfeksyon sa. M pa konn depi kilè kis sa vivan, m deklare lanmò pou li. M pa konn depi kilè tansyon sa vivan, m deklare lanmò. M pa konn depi kilè sik sa vivan, opresyon sa, m pa konn depi kilè l vivan, m deklare lanmò. Gen de maladi ke w genyen, depi lè l fèt, li fèt ak maladi sa, m deklare lanmò. M pa konn depi kilè sifilis sa ap taye banda, m deklare lanmò. M pa konn depi kilè sida sa ap taye banda, m deklare lanmò. M pa konn depi kilè tansyon sa, depi kilè fibwòm sa, timè sa, amèn, ap taye banda, li vivan nan vi dam sa, nan vi mesye sa, m deklare lanmò, nan non Jezi Kris de Nazarèt, m deklare lanmò, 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 nan non Jezi, yo p ap ka rete vivan ankò, non, yo p ap ka rete vivan. M pa konn depi kilè pye sa ap grate l, m pa konn depi kilè vant sa ap moute, m pa konn depi kilè ilsè estomac sa ap bay pwoblèm, m pa konn depi kilè, amèn, alelouya, vant li ap moute, m pa konn depi kilè souf sa kout, m pa konn depi kilè, amèn, kè l ap fè l mal, m pa konn depi kilè kè sa ap ba l pwoblèm, non Senyè, m pa konn depi kilè estomac sa ap ba l pwoblèm, non, m pa konn depi kilè boul sa ap kouri moute, kouri desann nan vant li, m pa konn depi kilè, amèn, alelouya, matris li ap bay pwoblèm, m pa konn depi kilè twonp li ap bay pwoblèm, amèn, alelouya, li pa ka tonbe ansent, m pa konn depi kilè pwoblèm sa ap taye banda, non, m pa konn depi kilè pye l ap anfle, men m deklare lanmò, lanmò, lanmò pou maladi sa, lanmò pou pwoblèm sa, lanmò, se pou l disparèt nan kò sa, lanmò nan non Jezi, se pou fyèl maladi sa pete dans le puissant nom de Jésus le Christ, de Jésus le Sauveur divin, se pou l disparèt nan kò sa, se pou l disparèt nan nanm sa, se pou l disparèt nan lespri sa, alelouya. M pa konn depi kilè, amèn, baryè sa fèmen, m pa konn depi kilè pwoblèm sa egziste, non, gon pwoblèm k ap fè dam sa kriye, m pa konn depi kilè l ap kriye, gen moun ki gen dè mwa ap kriye, gen moun ki gen dè zane ap kriye. Senyè, m mande lanmò, lanmò pou maladi sa, Senyè, lanmò pou pwoblèm sa, ke pwoblèm sa pa ka rete vivan, ke pwoblèm sa pa ka rete vivan, ke pwoblèm sa pa ka rete vivan nan lavi dam sa, non, nan lavi mesye sa, lavi jèn fi sa, jèn gason sa, nan non Jezi Kris. Gen moun, Senyè, li jèn, li jèn, li tèlman parèt granmoun, tèlman pwoblèm sa, amèn, alelouya, vivan nan vi l, tèlman pwoblèm sa, lè pwoblèm nan anfe, pwoblèm nan gen sante nan vi l, wi, Pè, jodi a, nan non Jezi Kris, m deklare se pwoblèm sa mouri, se pou l mouri, se pou l mouri, se pou l mouri nan vi li, ke l pa ka rete vivan. Amèn, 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 amèn. Nan non Jezi Kris de Nazarèt, nan non Jezi Kris de Nazarèt, Pè, ke pwoblèm sa pa ka rete vivan nan vi jèn fi sa ankò non. L ap kriye lontan, wi, l ap rele lontan maladi sa, l ap rele lontan difikilte sa, l ap travèse moman sa difisil, moun abandone l, moun meprize l, moun panse l pa, amèn, lavi l fini, lavi l gaspiye, amèn, alelouya, akoz pwoblèm sa ki vivan nan vi l la. Men maten an, men aswè sa, men a midi sa, lefèt ke nou gen chans tande vwa nou, dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou deklare lanmò, lanmò pou maladi sa, se pou l mouri, se pou pwoblèm sa mouri. M pa konn depi kilè jèn gason sa ap travèse moman difisil sa, m pa konn depi kilè l ap kriye, moun pa konnen, m pa konn depi kilè lavi l strese. M pa konn depi kilè l pèdi lajwa l, m pa konn depi kilè lavi a pa gen okenn sans pou li. Amèn, glwa a Jezi. Men lefèt ke li gen chans tande vwa nou maten an, Senyè, nou deklare a midi sa, nou deklare aswè sa, nou deklare lanmò. O non de Jezi Kris de Nazarèt, lanmò, lanmò, lanmò. Se pou pwoblèm sa mouri, se pou difikilte sa mouri nan vi li. M pa konn depi kilè madanm sa ap travèse moman difisil sa non. M pa konn depi kilè fwaye a menase kraze. M pa konn depi kilè nèg la kite kay la. M pa konn depi kilè timoun yo tèt anba nan men l. M pa konn depi kilè, alelouya, li marye, li pa ka gen pitit. M pa konn depi kilè li vwayaje, li pa ka itil tèt li anyen. M pa konn depi kilè l ap chèche travay, li pa ka jwenn. M pa konn depi kilè li nan peyi blan, men anyen pa janm mache pou li. M pa konn depi kilè, Senyè, mande demon sa kanpe kont lavi l la, ke demon sa frape de lamò, ke demon sa frape de lamò, ke demon sa frape de lamò. M pa konn depi kilè yo kanpe kont lavi li, men m deklare lanmò, se pou pwoblèm sa pa ka reziste nan vi l ankò. Se pou pwoblèm sa mouri nan vi li, o non pwisan e mèveye de Jezi Kris de Nazarèt. Pwoblèm sa mouri nan vi l jodi a. Mesye sa wi, m pa konn depi kilè bagay la wouj pou li, m pa konn depi kilè bagay la makawon pou li, m pa konn depi kilè li pa wè moute, li pa wè desann, li pa wè agoch, li pa wè adwat, m pa konn depi kilè li kwense nan kafou la, m pa konn depi kilè ènmi an kwense l, ènmi an bare l, ènmi an fèmen pòt sou li, fèmen baryè sou li, m pa konn depi kilè difikilte a rèd pou li, men maten an, men aswè a, men a midi sa, nenpòt lè ke l ta tande l la, espesyalman si nou fè l nan sware, Pè, men sa ka rive ke se pa nan sware a l tande l, sa ka rive se nan maten l tande l, sa ka rive se a midi l tande l, sa ka rive se aswè l tande l, men nou mande, Pè, nan non Jezi, kèlkeswa lè, kèlkeswa jou, kèlkeswa moman ke l ta tande l la, kèlkeswa andwa ke l ta tande l la, se pou pwoblèm sa mouri, se pou difikilte sa mouri. Nou kwè nan non Jezi Kris, apre priyè sa, pwoblèm sa p ap ka rete vivan. Nou kwè apre priyè sa, nan non Jezi, maladi sa p ap ka rete vivan. Mwen kwè wi, Pè, mwen kwè wi, mwen kwè wi, sa k ap taye banda nan lavi jèn fi sa, l p ap ka rete vivan non. Mwen kwè wi, amèn, alelouya. Difikilte sa k ap manje lajan jèn gason sa, jèn fi sa, mesye sa, madanm sa, kòb li touche, l ap depanse l nan maladi, l ap depanse l nan pwoblèm. Pwoblèm sa, maladi sa yo p ap ka rete vivan ankò apre priyè sa. Sa k t ap manje lajan l, sa k t ap pran lajan l toutan, p ap ka rete. Non, non, yo p ap ka rete. Yo p ap ka rete apre priyè sa. Au son de ma voix, dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth, yo p ap ka rete. Non, non, non. An verite, an verite, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, yo p ap ka rete. Yo p ap ka rete, piske Jezi m nan pa t rete nan tonbo a. Yo p ap ka rete, non, non, yo p ap ka rete. Pwoblèm sa p ap ka rete. Difikilte sa p ap ka rete. Dlo nan zye sa p ap ka rete. Tristès sa p ap ka rete. Chagren sa p ap ka rete. Sa k t ap taye banda sa, non, l p ap ka rete. Li p ap ka rete, non. Au son de ma voix, l p ap ka rete. L ap derasine a tout rasin. L ap rache tankou yon pye bwa rache a tout rasin. Li pral tonbe nan lanmè. Alelouya. Piske w di nan pawòl ou, si nou di a yon pye bwa deplase, l ap deplase. Si nou di a montay sa deplase, l ap deplase. Amèn. Nan non Jezi Kris de Nazarèt. Amèn. Pwoblèm sa, li etenn, li etenn, li etenn, souf li etenn. Pwoblèm sa, difikilte sa, tèt chaje sa, li mouri nan lavi jèn fi sa, li mouri nan lavi jèn gason sa, li mouri nan lavi mesye sa, li mouri nan lavi madanm sa. Nou kwè l mouri, nou kwè l mouri. Alelouya. Kounya nan non Jezi, chak zanmi k ap tande nou Chili kounya, nou deklare pwoblèm yo mouri, maladi yo mouri. Amèn, alelouya. Nou etenn souf yo nan non Jezi. Nou antre Kanada, nou antre an Frans, nou antre Etazini, kounya menm nan non Jezi, chak moun k ap tande nou nan peyi sa yo, nan non Jezi, nou pa konnen Depi kilè y ap travay, men travay yo pa itil anyen. Yo pa konn depi kilè y ap jwenn yon travay ki meyè, yo pa ka jwenn, Senyè. Men nan lè sa, nan non de Kris, nou mande, se pou difikilte sa yo detwi, disparèt nan vi yo, disparèt. Lè, amèn, alelouya, lè pwoblèm sa disparèt, amèn, lè souf li etenn, sètadi ke baryè a va louvri, pòt ki te fèmen an va louvri, kòd ki te mare a, li va kase, chèn nan va dekloure, a lenstan menm nan non Jezi, pòt yo va louvri, baryè yo va louvri, kote ou pa t ka rantre a, ou va rantre, kote ou pa t ka chita, ou va chita, kò ou pa t ka manyen an, ou va manyen l, kò ou pa t ka ret lakay la, li va ret lakay la, fwaye a ki te vle kraze a, li va restore, paske Bondye konn restore. Alelouya, pwoblèm nan, ou va tonbe ansent atò, difikilte ou te genyen an, li va rezoud atò. Alelouya, sa k ta fè dlo nan zye w koule a, sa va disparèt nan vi w, sa k ta anpeche w dòmi an, ou va dòmi atò, sa k te twouble lavi w la, ki fè lavi w parèt san sans lan, men la puissance de Dieu, le feu de Dieu, la grâce de Dieu ap koule nan vi w maten an, l'onction de Dieu ap koule nan vi w maten an, men m wè zanj k ap deplase, k ap touche nanm ou, k ap touche lespri w, gen zanj, alelouya, k ap louvri baryè ba w pase, gen zanj k ap louvri pòt ba w pase, gen zanj k ap koupe kòd yo, k ap kase chèn yo, k ap di w ale, k ap di w ale, k ap transpòte w, alelouya, k ap retire w nan tiwa ènmi an, k ap retire w anba priz ènmi an, anba pwisans baka, anba pwisans demon an, alelouya, paske Bondye ka geri w, li vle geri w, Bondye ka libere w, li vle libere w, Bondye, amèn, Bondye ka delivre w, e l vle delivre w, Bondye ka mete w deyò, e l vle mete w deyò, sèlman lafwa ou te bezwen, e erezman ou gen lafwa sa, men l ap fèt a lenstan. L ap fèt a lenstan. Mirak pa w la posib kounye a, nan non Jezi Kris, deklare lenposib posib, lenposib posib, lenposib posib, lenposib posib. Poukisa? Paske anyen pa enposib Bondye m nan, paske l'impossible n'existe pas avec Dieu, l'impossible n'existe pas. Jeune fille, avec Dieu, l'impossible n'existe pas. Madame, avec Dieu, l'impossible n'existe pas. Jeune garçon, avec Dieu, m di w, l'impossible n'existe pas. Et messieurs, avec Dieu, l'impossible n'existe pas. Et puisque, amen, avec Dieu, l'impossible pa egziste, l'impossible pa egziste. Men sa w ap travèse a pa enposib non. Sa w ap travèse a pa enposib pou Bondye, madam. Madam, li pa enposib si w kwè l ap fèt kounya. Li mouri nan vi w, wi, li etenn nan vi w, li disparèt nan vi w, wi. Mesye, m di w li pa enposib, alelouya. Si w kwè l ap fèt kounya, wi. Èske w aji lafwa w kounya? Kounya menm, a lenstan menm, pandan w ap tande vwa sa, ke l mouri nan vi w, ke l disparèt nan vi w, ke l efase nan vi w. Ke w chache l ou pa wè l, ke w chache l ou pa wè l, ke souf li etenn nan vi w, chache l ou pa wè l. Alelouya, jèn fi, m di w, amèn, li pa enposib pou Bondye non, li pa enposib non, Bondye ka fè l, Bondye ka mare w la wi, Bondye ka fè w vwayaje a, Bondye ka ba w kay la wi, Bondye ka ba w lekòl la, ka fè w fè inivèsite a wi, Bondye ka fè w jwenn, Bondye ka fè w jwenn moun ki peye inivèsite, ka fè w jwenn bous wi, Bondye ka fè w al etidye nan gwo peyi wi. Amèn, alelouya, li pa enposib non, Bondye ka ba w travay la, Bondye ka ba w rezidans lan, li pa enposib, Bondye ka fè w vwayaje a, li pa enposib, Bondye ka ba w kat travay la, li pa enposib non, Bondye ka ba w mari a, li pa enposib, Bondye ka ba w madanm ou bezwen an, li pa enposib, Bondye ka ba w lajwa, lapè ke w bezwen an, Bondye ka ba w gerizon ou bezwen an, bon, li pa enposib. Amèn. Bondye ka seche dlo sa k ap koule nan zye w depi lontan, li pa enposib pou Bondye m nan non. Bondye ka geri w de maladi sa k ap ravaje nanm ou, k ap ravaje kè w depi lontan. Li pa enposib non. M pa konnen sa doktè di, m pa konnen kòman matant ou malad. Bon, li pa enposib non, Bondye geri l pou ou si w kwè l. M pa konn kòman tonton w malad, li pa enposib Bondye fè l pou ou. M pa konn kòman sè w la malad, kòman frè w la malad. Li pa enposib non, Bondye fè l pou ou. M pa konn kòman pitit ou a malad, m pa konn kòman pitit fi w la, pitit gason w malad, men li pa enposib non. M pa konn sa w bezwen pou pitit fi w la, pitit gason w lan, men li pa enposib non, Bondye m nan fè l pou ou. M pa konn sa, alelouya, w bezwen pou mari w, li pa enposib non, Bondye fè l pou ou. M pa konn sa w bezwen pou madanm nan, li pa enposib non. M pa konn se yon travay, m pa konn se lapè w bezwen, m pa konn se lajwa w bezwen pou li, m pa konn se yon gerizon w bezwen pou li, m pa konn sa w bezwen pou fanmi w k ap soufri a, m pa konnen pou yon fanmi w gen aletranje, m pa konn sa w bezwen pou li, m pa konnen, petèt yon gerizon, petèt yon lapè, petèt yon lajwa, petèt yon kè kontan, petèt yon maryaj, petèt yon pitit, petèt yon rezidans, petèt yon papye de travay, yon kat de travay, m pa konnen, petèt yon vwayaj, m pa konn sa w bezwen pou fanmi ou, m pa konn sa w bezwen pou tèt ou, men m di w li pa enposib, nenpòt sa w bezwen an, li pa enposib pou l fèt nan semèn nan, non, li pa enposib pou l fèt nan jounen an, li pa enposib pou l fèt o moman menm w ap tande vwa sa a, nan minit sa menm, nan segonn sa menm, li pa enposib, paske anyen pa enposib pou Bondye, paske mo enposib la pa egziste nan kalandriye Bondye. Depi w moun kwè l, Bondye ap fè l, depi w kwè l, l ap fè l, alelouya, depi w kwè l, l ap fè l, li pa enposib. Nan Mak chapitre 9 vèsè 23, li di anyen pa pa enposib pou moun ki kwè. Èske w kwè l, jèn fi? Èske w kwè l, jèn gason? Èske w kwè l, mesye, madanm, ami des ondes? Èske w kwè l? Depi w kwè l, li pa enposib pou ou. Marabaya soutakabaya, rekanterebo shikataya baya kouterebo saya. Li pa enposib, jèn fi. Amen. Gloire à Jésus. Li pa enposib, jèn gason. Non, non, ditou, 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 ditou. Li pa enposib. Li pa enposib. Bondye m nan ka fè l avèk yon rapidite, avèk yon fasilite. Sèlman ou bezwen lafwa, jèn fi. M pa konn depi kilè w ladan l. M pa konn de konbyen jou w gen ladan l. Men, amèn, alelouya. Bondye m nan ka fè l. Wi, Yawe, m kwè w ka fè l. Bondye fidèl, Bondye pwisan, Bondye kapab la. Bondye tou pwisan, alelouya. Etann men sou jèn fi sa non. Etann men sou jèn gason sa. Etann men sou mesye sa. Etann men w non, Pè. Etann men w. Etann men w fè delivrans lan pou li. Etann men w. Etann men w fè pa sa ki enposib la, fè l parèt posib pou li. Etann men w, paske m konnen anyen pa enposib pou ou. E piske anyen pa enposib pou ou, fè l yon sipriz maten an. Piske anyen pa enposib pou ou, fè l etone maten an. Piske anyen pa enposib pou ou, fè l etone aswè a. Piske anyen pa enposib, fè l etone, fè jèn fi sa etone non. Pandan l nan travay la, fè l etone non. Pandan, amèn, pandan l pral dòmi aswè a, fè l etone non. Pandan l pral dòmi an, Senyè, fè l etone non. Pandan l pral dòmi an, Pè, fè l etone non. Fè l operasyon de maladi sa. Pandan l pral etone a, amèn, pandan l pral dòmi an, fè l etone, fè l sezi, fè l pantan, Senyè, alelouya. Fè l sezi pou l leve, l pa wè boul nan kò l, pa wè kis la, l pa wè enfeksyon, l pa wè maladi, l pa wè doulè ankò. Amèn, alelouya. Fè l telefòn li sone pou zanmi an di l geri, fanmi an di l geri de maladi a. Amèn, glwa a Jezi. Li fè yon mirak, yon mirak, yon moun geri, yon moun ki fann li, ki rache maladi sa pou li. Fè l, amèn, alelouya. Fè sa pou li non, Pè. Paske m konnen, alelouya, chak moun ki tande vwa mwen, ki tande priyè sa, je suis certain, ou va siprann yo, je suis certain, ou va fè yo sezi, je suis certain, alelouya. Yo va siprann, je suis certain, nan non Jezi-Kri de Nazarèt, au nom puissant et merveilleux de Jésus-Christ de Nazareth, alelouya, amèn. Sa k te vivan nan vi ou a, li p ap rete vivan. Pwoblèm sa p ap rete vivan ankò. Maladi sa p ap rete vivan ankò. Difikilte sa p ap rete vivan ankò. Tèt chaje sa p ap rete vivan ankò. Dlo nan zye sa p ap rete vivan ankò. Sa k t ap nwi lavi ou a, li p ap rete vivan ankò. Au nom puissant et merveilleux de Jésus le Christ, le Sauveur divin. Que Dieu vous bénisse abondamment. Pa bliye, tape amèn si w kwè Bondye ap fè l. Tape amèn si w kwè Bondye ap fè l. Kite non ou. Ekri non ou. Pafwa gen de kont Google ou konn genyen se pa vrè non ki sou li. Ekri non ou pou di kote w ap tande. Pa bliye kite zòn w ap tande a pou nou, nou va salye w, nou va site non ou. Lè n ap fè priyè, nou va kopye non tout moun pou nou site yo. Epi apre sa, si gon moun ou bezwen nou priye pou li, nou bezwen site non l nan priyè yo. Alelouya, oubyen lè nou sou jenou lakay nou n ap priye, ou bezwen nou site non l, ou va kite non moun sa osi, ke nou va priye pou li. E nou konnen pa gen anyen ke Bondye nou an pa ka fè. Ou va kite non moun sa pou fè demande priyè. Pa bliye kite yon amèn. Pa bliye abòne avèk paj la si w poko fè sa. Epi pataje l ak yon lòt zanmi. Envite m jwenn yon lòt zanmi abòne, ou menm ki abòne deja. Pran yon zanmi w telefòn, yon fanmi, yon sè w, yon kouzen, yon kouzin ou, abòne pou li. Abòne pou li, tande. Fè sa. Di yon zanmi ba w abòne sou yon paj. E konsa Bondye va beni w. E konsa nou va touche plis moun. Ke Bondye nan konpasyon l, nan mizèrikòd li, li beni w abondaman. N'oubliez pas d'abonner, partager, commenter et peze klòch notifikasyon an, yon fason ke ou ka resevwa tout sa ke nou voye yo. Nou te toujou di sa, depi w peze klòch la, epi w ap wè premye fraz la ki make tout, klike sou li. Depi w klike sou li, l ap mete yon ti V devan l, se ke ou la pou jwenn tout mesaj nou lage. Si w pa peze klòch la, gen posiblite pou yon mesaj nou lage, epi YouTube pa voye l ba ou. Konprann? Ke Bondye beni w, ke Bondye kache w, ke Bondye pwoteje w. Rete avèk gras Bondye, rete avèk pwisans Bondye. Ke lenposib posib, ke sa ki te vivan nan vi w la, ke l pa vivan apre priyè sa, o non de Jezi-Kri de Nazarèt. Amèn, amèn, amèn. Le sang de Jésus.